Bòn erez ane ak sila yo ki pa wè ni anwo ni anba, ki kontinye ap pran kout ba nan men lavi, ki wè bèl bagay sèlman lakay ak nan men lòt moun. Sila yo ki pa janm jwenn chans pou gen yon dimanch nan senmenn lavi yo. Bòn erez ane ak sila yo ki posede sèlman boul labou Granmèt la te transfòme a, ti bout souf Bondye te ba nou an ak sans yo ki an mouvman. Bòn erez ane ak tout moun k ap naje nan gwo lanmè ki fòme ak dlo nan je yo, ki viv tankou zwazo ki pa jwenn posiblite pou prepare anyen pou demen. Bòn erez ane ak tout moun k ap pote yon gwo chaj men ki pa chaj pa l. Sila yo k ap soufri akoz bon kè osinon enbesilite yo. Bòn erez ane ak sila yo ki viktim de kout lang vèditè ki pa vle wè moun avanse. Sila yo lavi lage nan wout ki kanpe k ap bare lòt moun. Bòn erez ane ak sila yo k ap fòse avanse malgre barikad lavi drese devan yo. Bòn erez ane ak sila yo ki t ap travay, ki te devwe e ki te gen volonte avanse, men elas, ki viktim de l'impuissance économique de leurs parents. Bòn erez ane ak sila yo lavi pa bay kenn chans pou ta jwi bonè manman ak papa, men k ap viv trè byen akoz lòt pòt lavi louvri pou yo. Bòn erez ane ak sila yo lavi lage nan lari, k ap travèse gwo dezè, k ap resevwa moso pen osinon imilyasyon nan men lòt moun. Bòn erez ane ak sila yo k ap pere erè granmoun yo te fè, ki pa jwenn kenn pòt pou yo pase, e lavi pa ba yo chans pou yo ta retrase chimen yo. Bòn erez ane ak tout chofè moto, chofè kamyonèt, chofè bis, madan sara nou yo, malgre jan lari a ye a, yo oblije pran l kanmenm pou y al chèche kote lavi fè kwen, paske bouch timoun yo fann, fò yo jwenn kichòy pou yo. Bòn erez ane ak sila yo ki pa janm jwenn chans trape sa yo renmen, ni fè sa yo renmen, ki sèlman ap ranmase sa yo jwenn, osinon fè sa yo te konn kritike lòt moun. Bòn erez ane ak tout moun ki pè di sa yo resanti, ki pè afwonte reyalite lavi a. Sila yo k ap lite pou bliye pase yo. Sila yo ki chwazi viv sèl pou yo pa blese. Sila yo k ap senyen anndan, men poutan k ap souri pou moun pa remake sa y ap travèse. Sila yo ki pa gen kouraj, ki febli. Bòn erez ane ak sila yo ki chwazi mache tèt atè. Pa paske yo pè moun, men pou moun pa remake soufrans la nan vizaj yo, paske l parèt fò. Bòn erez ane ak sila yo k ap jwi komedi ak lavi, k ap jwe, k ap chante, k ap danse pou moun ka santi yo alèz, pou moun pa dekouvri sa y ap andire. Bòn erez ane ak sila yo ki pran lavi pou jwèt, sila yo ki lage kè yo ak kò yo nenpòt kote. Sila yo ki pran lavi tankou lozoranj si, ki pran lanmou tankou zèb banbou e ki pran pasyon tankou chanson popilè. Bòn erez ane ak sila yo ki mèt tèt yo, ki ka kontwole kè yo ak pasyon yo. Sila yo k ap viv ak yon moun pandan kè yo nan men yon lòt moun. Sila yo ki chwazi ede moun ki nan bezwen san yo p ap tann ni remèsiman ni resipwosite. Sila yo ki se zanmi laverite, lajistis ak lapè. Bòn erez ane anfen ak sila yo ki pran tout moun pou moun, ki konnen nou gen yon sèl papa, ki konnen souf nou soti menm kote e se menm san an k ap koule nan venn nou. Bòn erez ane. Thermitus Wilfos, Thermitus Wilfos, Thermitus Wilfos, Thermitus Wilfos, Thermitus Wilfos.